m pale w. Salut. Bonjou, chita. Kijan w ye? Mwen anfòm, mwen, ou menm? Anfòm, gras a Dye. Ok, kòman m ka ede w? Yon moun m ap chèche isit la wi, m pa byen rekonèt li. Li ban m direksyon, m pa byen konnen direksyon an tou. M pa konn nimewo kay la. M pa konn zòn nan byen. Nimewo 28, Calle Roselle. E ki non moun nan? Rosemila. Rosemila. Isit la lè di w rete? Wi. E kisa m ap jwenn nan retou? Oh, fòk ou jwenn yon bagay? Oh. Pa gen anyen k fèt pou granmesi ankò non cheri. Oh. Ou pap ka jwenn anyen non. E vre? E m pap ka ba w direksyon an non. Oh! Ou mechan. Se pou sa w mèt di m mechan paske ou pa ka mande m yon direksyon epi pou an apre pou m pa jwenn anyen. E direksyon se yon bagay ki difisil. Ou mechan, ou te ka rann mwen sèvis la. Èske m mechan? Di m non, w ap viv sèl? M ap viv pou kò mwen. Bagay serye w ap di la? Wi. E poukisa? Oh. Jèn gason yo se tèlman pa bon koulye a. Pa di m non. Ebyen w gon defo. Si w pa t gon defo, m pa rete kwè yon bèl moun tankou w, yon bèl moun anfòm tankou w, ou te ka rete pou kò w. Mwen pa gen okenn defo. E sèl gason yo ki gen defo, yo renmen plizyè fi, e mwen m pa ka nan bagay sa. Kèt mesye, dat m ap ret tann misye la menm. Misye genlè panse se Ayiti li ye la. Li genlè panse se Ayiti li ye la. Nèg la pa respekte lè menm non menn. Nèg la di m vin nan 3 zè, kounye a menm pral fè 5 è la menn. Kounye yo menn. Sa mwen avèk misye a ye. An palan de sa. Ka gen mennaj mwen pou nou de. An palan de sa, e pou di le plipa. Ou pa ka di jèn gason yo. Nan yo ou ye tou wi. Non, mwen menm non. Mwen nèg relax. Antouka. Nan yo ye tou. An palan de sa, di m non, byen petèt si w pa gen, padon rele m la, kòm ou di ou pa gen chans avè yo, si w pa gen Bondye ki voye m nan chemen w. Ou kwè sa? Wi, tou pwofite, pa kite chans la ale. Waw, m pa wè chans la mwen. Oh, e mwen menm? Ou ranse. Poukisa? Sa pa vle di ranse. Lè yon moun renmen w pa vle di ranse moun nan kòmanse pou sa. Dakò papa. Di m non. Kisa pou m di w? Kòm m ka konsidere w pou mwen, kòm m wè ou se yon timoun ki pa. Ou pa rekonèt mwen, ou pa konn kiyès mwen ye, sèlman mwen mande w yon sèvis, epi. Ebyen dakò, antouka, ou deja sou koze. Kòm m prese, nou ka pataje WhatsApp. M pa t pou ba w li non. Non, sa pa di anyen. Mèsi. M ka rele w nenpòt lè, pa vre? Wi, nenpòt lè w vle. Dakò, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. M ale wi, e m p ap ba w manti, m pa konn direksyon an wi. Dakò? Ah, ou mechan, ou ta ban mwen l. M pa konnen, si m te konnen m t ap di w. E w a mande yon lòt moun k ap pase la, la gen plizyè moun k ap pase, dakò? Pa gen pwoblèm. M ale yon lòt fwa. Ok, mèsi. Bye. Oh, misye mechan wi. Menm nimewo telefòn mwen m gentan ba li. Epi, yo ban m direksyon an. Pa menm konnen direksyon an. Poze men, poze men. M kontan wè w men. Mwen menm tou wi frè m. Tou de wè. Dat m kanpe ap tann ou la menm. E vre. Sa regle menm. Monchè tout bagay anfòm. Monchè e pa fot mwen non men. Kilè m te rive sou ou lontan. Sa ou konnen k pase m. M kontre yon lady dèyè a la menm. Kiyès li ye? Yon ti dam. Kounya, ban m ba w blag. Pandan m ap pase, manzè rele m. Kounya, genlè li gen yon moun nan zòn yo li bezwen. Kounya, li mande m direksyon. Kounya, lè l mande m direksyon, mwen menm m pa konnen, m pa konnen. Ba l direksyon? Non, m pa bay direksyon. M di l konsa, fòk li jere m. Kisa m ap jwenn apre retou? Manzè ri bagay sa yo, manzè gen bon jan menm. Kounye a, m tou pale ansanm avèk manzè, bagay sa yo. M pran nimewo telefòn li. Monchè, manzè ban m espwa kanmenm. E lè m rive la, m pral kòl manzè. Manzè ap di m wi kanmenm. Non, ban m yon ti enfòmasyon. Ou konnen zòn nan la, mwen kòmande l. Deja pou m ka ede w mete may. Ban m yon ti enfòmasyon de manzè. Ah, a vle di. M ap ede w mete may pou bon sou manzè. Bay se w ap di a. Oh. Yo, e flonè m ye, men. Pa ban m manti non, men. Non, monchè, pa gen manti nan sa. M ap mete may pou ou, w ap bon. Manzè chita anba nan ti plas la kote nou konn chita bay plezi a. Kounye a, w ap wè kote manzè chita, li mete yon pantalon vè, yon ti bòt nwa nan pye l. Manzè anfòm, tande. On gwo bout fanm. Anfòm, ya, anfòm, anfòm. Li ka se Roselande, non? Bon, an, ou rekonèt fanm nan. On gwo ti bout fanm kout. Ah, ou rekonèt fanm nan, monchè, e manzè. Gade. Yo, voye m anlè, wi, men. Oh, pa fè sa, monchè. Mete may, manzè fasil, papa. Mete may. Oh. Bon, bay se w ap di a. Tout non manzè nan riyèl la nèt. M di w mete may. Mwen menm m te bay manzè, m bay li, m pa bezwen. Ah, monchè, w ap di m sa, monchè. Non, non, kounye a, mwen m ap ede w mete may pou w annik jere pou bon sou li ou menm. Li fasil. Antouka, pa gen pwoblèm, jere bay yo menm. Anben, pa gen pwoblèm. Mwen, m ap tou mete may pou ou. Deja, m ap tou desann yon fwa anba, m ap ede w mete may. Yo, m konte sou ou menm. Pa pale, papa. Mwen, wè la, m ap tèlman ede w jere. Wè m ap menm di machin sa w pou ou epi Pa di. Bon, m di manzè fasil. Di m gen 3 machin. Pa pale. Blòdè m ye men, n ap pale. Ya. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm, wi, ou menm? Mwen byen. M kontan wè w. Mwen menm tou, wi. Tout bagay trè byen? Trè byen, gras a Dye. Ah, ok. Aprè sa, kòman w ap bouje menm aktivite yo? Anfòm, tout bagay anfòm. E ti patnè m ki t ap pale ansanm avè w avan yè, yo t ap mande enfòmasyon? Ou rekonèt li? Oh! Si m rekonèt li, ou pa tande pale de li nan zòn nan menm? Non. Oh! Anben, si w pale ansanm avè l e ou konnen. Men, tout moun zòn nan nèt konn kiyès misye ye. Misye yon moun malad li ye. Nèg la gen sida. Kisa? Se sa. Misye gen sida. W ap bay manti. M ap bay manti? Pa fè yon pawòl konsa, mezanmi. Ah, m panse misye gen kenenpòt 5 mwa avèk yon sida bagay sa. Sida e pa vre monchè, pa bay manti. Poukisa w ap bay manti la? M ap bay manti? Kite l ta pase la pou mwen. On bèl ti gason, bon ti gason sante tankou l. Li malad, li gen sida, l pa. Monchè, bon vle bon sou. Bon, anben ok, sa w pa ye, n ap tann li, n ap tann li lè l pase la. Gen lè ta renmen nan plas li. Anben ok, an? Pou m ta malad tou? Fè w fè pawòl la, m pa pran pawòl sa. Anben ok. Bondye konn fè mirak, kite l ta pase la pou yon bagay. E devan m pral annik. M gen nan byen ap pase avèk ti gason an wi. Anben ok, tann lè l pase, tann li ta pase la pou wè. Se renmen m renmen w ki fè w renmen m di sa. Paske sida pa gen tretman. An, sa k fè w ap ban m pawòl, w ap ban m pawòl sou li a? E pa pawòl, Roselande, e pa pawòl, e pa pawòl. M gentan renmen ti gason an wi, m gentan menm nimewo telefòn li m gen. Telefòn mwen m gentan ba li. An ou ba nimewo? Wi. Anben si w konn sa k pase pran nimewo nan men l. Pran nimewo nan men l paske misye malad li gen sida. Misye gen 5 mwa depi l gen sida. Dja m pap di w anyen ankò. M ap tann si l ta pase la. M pap pran pawòl sa yo non antouka m ap tann li pase yon jou konsa m mande l. Ou mèt poze. Si l ta pase la. Oubyen si l ta retounen kounya la menm. M ap swete pou l retounen kounya la. Anben ok. Si l ta pase la devan m ap annik mande l m ap annik di. M gentan damou ti nèg la la wi. An w damou anben ou mèt dedamou. Dedamou. Paske nèg la gen 5 mwa depi l gen sida. Anben ok. Ok ou wè m pale ansanm avè w. Paske mwen renmen w ki fè m pale ansanm avè w. Menm si. Woy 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 woy! A jere m li ye. A ki bò sa menm? A ki bò sa wi moun, ki bò sa? Sa k tonbe? A ou deja bon. Bon mwen rive sou yon dosye. Bay se w ap di a. Oh! Primo poze w, m annik di ti dam nan konsa ou gen machin. Sa w di m la? Oh oh! Primo ou deja bon. Manti monchè. Ou di m gen machin? Rive rive ou bon. M di l ou gen machin. Lè m di l oh konbyen mwa ou genyen depi w achte machin nan? M di 5 mwa bagay sa. Ou bon. An di konbyen mwa m genyen depi m achte machin nan? M di 5 mwa baz. 5 mwa boul! E kòman w ap prezante m? W ap prezante m? Tann, si w kwè m manti, m pral annik pale ansanm avè l devan. Ou wè m pral mande l, w ap annik tande tout bagay. E te si l mande m tou, di wi. M ap annik di, Primo, ou gen, ou pa gen vre? W ap annik di m wi. An, depi, kòman w di? M di l ou gen machin. M ap annik di ou pa gen vre, w ap annik di m wi. M mèt di wi sèlman? Wi, wi sèlman. Epi m ap annik di konbyen mwa ou genyen depi ou genyen? M ap annik di 5 mwa. Sa vle di, ou gentan gen 5 mwa depi w achte machin nan. Sa vle di ou achte l lontan. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Poze w. Ou pral tande, ou pral tande di. Pa gen pwoblèm. Poze la. Wè, a misye sot pale. A misye. tande, m pa wè, tande ba. Plimo, avanse non, nèg, avanse. Yo, oh, se bò la toujou. Mwen la, wi. Oh, oh, ou chita anpil. Ale, depi lè m te pase a, ou chita la toujou? Wi, m ap gade lari a. Ou poko jwenn direksyon an toujou? Non. Bon, tèt chaje. Ou pa bay direksyon an? Oh, m ba l tout direksyon e m pale l anpil de ou, bagay sa yo. E wi? Oh, wi. M pale l de ou. Yeah. Tout bagay nèt bagay. Tout bagay ok. Èske ou pa genyen l vre, Plimo? Wi, oh, monchè, m genyen l. Bon, pa genyen, men bon, ou konnen m genyen l. Konbyen mwa ou genyen depi ou genyen l? 5 mwa. Ou wè bagay la? Men bagay la. Oh! Ou gen sida vre? Sa w di m la? Sa w di m la? Bon, ti patnè a di m ou gen sida. Sida? Ou gen 5 mwa, ou gen sida. A se sa misye di w? Wi. Ou pa t byen tande. Se machin li di w m genyen depi 5 mwa wi. Non, li di m ou gen 5 mwa depi ou gen sida. Hey, m pral touye misye. Ou pran nan sida? M pral touye misye, atann.